sista. Kijan w ye? M pa janm wè w. Sa k pase? Ou pa janm vin wè m e konsa? Kòmsi pou m gon sè konsa. Ah, men frè m, ou konnen bagay yo pa pou nan men sè. Enben, anyway, ou ka pase vin wè m. Men, Chita, chita. E si m pa gen kòb cheri? Anndan, anndan fè cho. Vrèman? Sista cheri, ki boul vant mennen w la? Bon frè m, ou konnen, nou pa wè lontan, epi sitiyasyon peyi a cheri, m pè lari a. Ou gen tout rezon wi cheri, sa yon bèl ti sè tankou m, si yo ta kidnape w la menm, m pa ka fè anyen pou ou non menm. On pòv m ye. Kon w ap di ou pa ka fè anyen pou mwen, e manmi w? Ou pa panse manmi ap tou mouri? Tou mouri vre menm. M ta pale avè l wi, m ta pale avè l tou dènyèman wi. E vre? Wi. Ebyen anvan m te vin isi an, m te pase kote l. Li te di m li pa gen anyen, e sa k fè l ban m yon ti bagay pou ou. Ou te gentan bezwen yon ti bagay nan men l. Kòman sa? Apre sa, kijan w ye menm? Kijan w ap bouje? Lekòl ou? Ou konnen. Men pou byen di w, ane a m pa t al lekòl non. Bonswa, mesye. Bonswa, mesye. Kòman m ka ede w? Silvouplè, yon demwazèl ki rete alantou a la, men m pa vrèman konn non l non. Ti dam trè, li trè klè epi li gen long cheve. Bon, m pa vrèman konn non l non. Ou serye w ap chèche yon moun ou pa konn non l, li trè klè, m pa konnen. Men m pa kwè e premye fwa sa rive non, paske e alantou a li di m li rete. Ou pa gon foto l anyen, ou pa konn non l? Non, m pa telefòn, e sa k koz m pa ka. Kòman w fè pa konn non l? M pa konn non l. Se jis, m konn wè se la yo l ap antre. Non, se pa nan nuit non. Nou wè, nou konn wè, men m konn wè lan alantou a la l ap antre, men m pa vrèman konn non an dirèk. M pa konnen, dezole, mande lòt moun. Byen, ok, dakò. Dakò. Mèsi. M pa gen pwoblèm. Sa w di m la? Wi, m pa t al lekòl ane a non. Sa k pase? Lè m t al kot manmi, manmi m di m al kot papi. Lè m al kot papi, papi m di m li pa gon goud. Bon, m pa t gen nimewo telefòn ou pou m ta al rele w di sa, men m te tou sètoblije. Ou te ka just rive la, sa vle di w pèdi ane a? M pèdi ane a. Enben ok. Se nou konn sa n ap fè? N ap rete an kominikasyon pou nou ka jere tout bagay, pou tout bagay pase nòmal. Sa vle di, pa gen bagay ane pèdi ankò. Dakò frè m. Menm ke sèl kòb sa m touche, m ap tou ba ou. Vrèman? Wi. Mèsi anpil wi frè m. On byen w ap fè pou sè w. Ah, pa fè sa. Ou konnen ou p ap pèdi sa non. Ah, m konnen. Ou konnen m renmen w anpil. E sè m ou ye, m renmen w anpil. Pa fè sa. Mèsi cheri. Kèt mesye oh Kòman mesye sa fè ap vin mande m pou moun epi tou m te fè yon vye rèv M twouve sa dwòl wi Bon m al lakay mwen vit papa Lari a deja pyeje deja. Yo, Jimmy. Oh, Jonathan. Poze frè m. Sa k gen la big? M pa janm wè w depi lè n te wè a. Ah, nèg la monchè, men sa k gen menm? Oh, figi w anfle men, li ba w vin gwo. Sa k gen la menm? Yo, e pa mwen menm. Yo, mwen pa la menm, pandan m ap di w sa menm. Baz, mwen kontre yon ti pitit la menm, bagay tèt chaje wi menn. Ou te di m ou te gen yon ti pitit. Ah, moun sa menn, lontan sa menn. Bon, moun sa pa t renmen gason non menn. Oh, sa w di m la? Li pa t renmen gason papa, yo menm kwa se yon timoun la, wow. Yon ti anj menn. Ou renmen l sa di w gentan renmen l la? Baz, m gentan fou pou li monchè. Yo. Freo, fò pa pede fè bagay yo konsa non. Gad, ou konnen ou patnè m e ou pou ban m konsèy. Sa vle di konnen tout konsèy ou ban mwen menn toujou mache menn. Ok, ok, m konprann. Ou konprann sa toujou enpòtan. Deja premye, m te pale w pou premye moun te di m ou kwaze a, bagay sa yo. Sa fini mal e pa akoz de ou sa fini mal. Yeah, sa fini mal. Men, ou konn sa k rive nan premye istwa a, fò w fè yon jan pou l pa rive w nan dezyèm istwa. Ah monchè, m ap jere sa. Ou konnen nèg ap jere sa monchè. Ou konn sa k rive w nan, ban m di w sa k rive w nan premye istwa. Pale avè m e patnè m ye, Jonathan. Premye istwa a, sa ki rive w se ke ou kouri bay lanmou an san w pa swiv. Demwazèl sa, m pral rive sou li an boul 18. E m ap rive sou li m pa ka pa gen nimewo l. Shit, manzè anfòm. Anba l 20, anlè l 12. M espere anba l gen 4 ki plis. Bon m rive sou li. Se avè m chita lakay la, m santi m raz. Epi, m ta, m te gen yon ti kòb, m desann nan Sunshine lan, m al bwè epi pran yon ti van. Epi pandan m chita m ap tande mizik konsa, devine pitit. Pandan m chita epi gen yon ti gason ki vin ap antre bagay sa yo. On ti, on ti Jezi, on ti diri 100 pay bebe. Konnen mwen m pa nan afè a nèg lèd mwen menm. Epi pandan m chita konsa, epi jenòm nan vini, l ap rale syèl la met devan m. Men ou konnen mwen m pa tèlman pran nan pawòl yo, tèlman gen pawòl deyò a. Wi, m ap fè stil. Epi l pran nimewo m bagay sa yo. Nou pale. Ou konnen pitit, men antouka m pa kache di w, li gentan trè rive sou mwen wi. M konn sa. L ap bon, ou p ap kite l ale non. Ale? Pa gen ale la cheri, sa prèt pou mwen. Dat m ap chèche yon nèg, pitit. E ou menm ban m nouvèl ou non. Ah m la. Ou la konsa? M pa gen tan. Hey, bon. Tèt chaje, antouka m montre anfòm wi baby. Mwen t poze w lòt semèn ou gen pou pa wè m, ou gen pou pa wè m cheri, paske m pral byen pase. Wi, depi w fin gen nèg la, m pa konnen. Kote m pran tan? M pral jere ti tèt mari m. Oh oh pitit. Men sèlman jere plas pa m nan. Non ou konnen, ou konnen kè m ou ye, bestie m ou ye. Anfèt. Bonswa. Ou anfòm? Wi, gras a Dye, ou menm? Anfòm. So, m ap vini la depi de lwen, m wè yon limyè ki vle avegle zye m. Wow, ki limyè li la? But, lè m pran tan m, m pran san m pou m gade, m wè se yon zanj ki desann sou tè a. Oh, wow! Pa wè l non, kote l ye la? But, sa ka rive w pa wè l, men mwen m gentan wè l. Ah bon? E li tèlman klere, m pran tan avan m apwoche jis pou m te ka wè si lè m ap rive si m ap wè byen. Ou serye? Trè serye. An pasan, non m se Prince. Prince. Hello. Ok, se tout yon plezi so pou m te kwaze w jodi a. Mèsi kanmenm. Ok, men jan m ap gade a, m wè ou sanble yon moun k ap ret tann yon moun. M panse si reyèlman sa m imajine a se vre, bon, m p ap ka rete pou m pa deranje w. Dakò. Men sèlman ou gon sèl bagay w ap sèlman fè pou mwen. Kisa l ye la? Se akòde m kòdone w jis pou n ka pale paske m pa vle moun w ap tann nan gen pwoblèm. Sa pou di m gen telefòn? Bon, sa ka rive men m panse ou gen dwa gon moun lakay ou kanmenm ki gen. Lè w kòmsi lè w wè yon moun, kè w gentan ale pou moun nan, kè w gentan swiv moun nan, fòk ou swiv moun nan pou wè si moun nan renmen w tout bon vre. Ou wè sa k rive w, imajine ou gentan di m ou gen tout lanmou sa pou mwen epi moun nan arive di w li pa renmen gason menm. Pandan se yon bagay, sikolojikman ou te sipoze chèche l lakay moun nan. Donk, sa w kwaze a la kounya e w konn kijan w pral jere l. Pa kouri livre w menn. Paske ou konnen patnè m ou ye menn. Yo t fou di m menn. Kòman kòman w wè m te ka jere sa menn? Bon menm, yo, menm menm tou m pran echèk menn. M pran echèk nan renmen menn. M pran plizyè echèk nan renmen. Men menm konsèy mwen menm m ka ba ou, m ka pote pou ou, e m ka tou pote l pou tèt mwen tou. Konsèy m ka ba ou, lè w jwenn yon moun, ou santi ke ou alèz pou w di l tout sa w vle, ou santi ke w alèz pou w livre l kè w, swiv li byen. Sa vle di pran moun nan, manye moun nan, fè moun nan vin nan mond ou anvi kreye a. Paske, pral renmen yon moun, oubyen renmen yon moun, se yon moun w ap kriye, ou di, shit, wè, fanm sa, m pral renmen avè l, m ap fè pitit avè l, m ap dis, m ap dat, m ap fè tout vi m avè l. Genlè e sa w wè nan menm lan? But, bon, anfèt, m pa t menm wè l menm. Paske depi lè m ap vini an, zye m fikse sèlman sou vizaj ou. Ok. Ak kondisyon, si m ba ou l, genlè ou pa ta rele m. But, m panse si toutfwa yon zanj la pou l pwoteje w, ou pa gen anyen ou ka fè ki mache sou lòd li. Ok. Men e pou manmi m li ye wi. Cool. Ok. Ou prè? Dieu merci, paske nan tout pakou m, m pa t janm espere ke m t ap kwaze yon zanj. Mèsi tou. M panse ke yon lòt fwa lè n kwaze, se ap enpòtan pou n pale plis. Dakò. Men pou ki rezon? Pou anyen. Ah bon, mèsi kanmenm. Dakò. M espere ke ou antre lakay ou anfòm. Mèsi. Ou menm tou. Dakò. Fòk ou fè moun nan antre nan rèv sa ou genyen an. Alèz. Ou gen dwa renmen moun nan men ou di ah m ap fè plizyè pitit avè l, bagay sa m ap fè vi m avè l. Poutan moun nan di ah m ap fè yon de rache avèk yn semèn epi m vire do m m ale. Gen fanm ki konsa men gen fanm yon grenn plimen ou bezwen nan men yon gason men. Menm jan nou menm gen pafwa yon grenn plimen nou bezwen nan men yon fanm. Sa vle di antre moun nan nan mond pa w la, gate l. Fè yon jan pou w gen abitid a moun nan. E pa lè w wè l pou w pale avè l, rele l, wè sa m di w lan? Fè yon jan kreye yon amitye trè pwofon. E sa k lanmou an, wi frè. E la lanmou pral vini an wi. Yo, e sa m renmen nan ou papa. Yo, konsèy yo toujou dope wi man. Non, pa fè sa wi chè, pa fè sa. Ou konn pote pou mwen tou man. Yo, sa w di a man, m ap jere sa, m ap fè sa konsa. Ebyen yo, kòm m te wè w kanpe, m pa prete non frè. Non, pa gen pwoblèm non baz. Respè, pa vanse twòp non papa. Yeah, Jonathan, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah. Zanmi m, istwa sa a se reyalite nou tout. Abòne pou w ka swiv li jiskalafen e w pap regrèt.